Bonswa bonswa m salye nou nan non Jezi Kris. Jis jodi an m pral prezante nou yon atis ok men atis sa se rap li chante ok se frè Gab ki se yon rapè kretyen jis avan lèl potko konvèti nan mond lan li te yon rapè ok monden kounya li se yon rapè kretyen jis nou ka konprann gen moun ki kritikel pou sa yo di rap pa bagay Bondye ok rap pa pou kretyen men mwen m pa twouve sa mal ok jis paske tèks li yo lè n gade pwofondè tèks li yo yo pa baze sou lemond men yo baze sou levanjil ok jis baz tèks li yo nou wè se levanjil se evanjelize l evanjelize moun jis se wayòm Bondye a l ap chache ok jis menm jan pawòl la di tout ce que vous fassiez faites-le pour la gloire de Dieu jis moun k ap kritike frè Gab yo Eseye tande pawòl li yo ok nan mizik li yo avan nou kritikel. Jis nou pral gade yon video kote frè Gab ap preche m te ka di ok kote lap di des paroles puissant ok inspiré par le Saint Esprit de Dieu. Jis na tande pawòl li yo e aprè na dim sa nou panse ok de pawòl sa yo jis pou nou wè pawòl se pawòl yo k konte men se pa ritm nan ok jis se koute sa moun nan ap di anvan. Paske, nan Jan premye pawòl la di, Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Ok? Jis pawòl se bagay ki pi konte nan yon mizik. Jis, avan nou kritike yon moun, tande pawòl li yo. Jis moun nan, se pa valorize l ap valorize mond lan, men se nou wè se levanjil l ap valorize nan mizik li yo. Ok mete frè devan nonm avan tou. Pa bezwen w gwo kouto oubyen zam, jis on kout lang sifi pou fon krim. Ou bezwen latrinite pou fon team, jis imilite pou gon prim. Ou bezwen kat klou an fè kouwòn pikan, on bwa kalvè jòs jòs pou fon king. Jounen jodi a, m gon linèt nwa, si Bondye pa t Bondye, menm tèt m pa t ap genyen. E sa fè ou menm pandan w chita la konsidere w t se yon moun beni. Souvan nou kritike Bondye pou sa n pa genyen men n pa janm gade sa l ba nou yo. Jezi Kris t al pran m byen ba. E sa fè w wè, ou menm kretyen w dwe gen imilite. Lè yon moun bese se paske l gen fòs, li di l ka releve ankò. Men w wè yon moun ki pè bese se yon moun ki lach, li konnen depi l bese l ap tou ret atè a. Ou menm ki chita la a, le Dieu de gloire s'est fait homme e l bese. Jounen jodi a si w nan levanjil gen yon moun ki te bese pou ou. E sa fè pa janm rabese moun. Ou konnen lanmou, lanmou se baz levanjil. Ou ka gen tout onksyon depi w pa gen lanmou ou pa anyen. Menm satan, satan lè lè Bondye di m pral vin kraze tèt ou l panse ke li pral jwenn yon mesi ki vin ak gwo ponyèt ki pral vin avèk zanj, men se lanmou k kale satan. Li pa ka konprann dimansyon sa. Yon moun ki gen lanmou pa ka bloke. Yon moun ki gen lanmou pa ka rete atè. Menm si w wè y ap kloure w. Moman sa w ap viv yo la pa la pou detwi w, la pou fasone w. Menm si w fè yon erè, menm si w ta menm fè yon peche. Malgre David te pran Batcheba, li te vin gen yon Salomon kanmenm. Lè Bondye t ap kondane fanm nan, li di lòske w ansent, ou pral soufri. Ou gen pou soufri lè w ansent. Sa vle di depi w ap soufri ou pral akouche. A. Ou wè lawon dwat la? Li te vòlè vre, men al kloure l bò Jezi. Gon erè w fè, gon imilyasyon w pran, e bò Jezi l pral mete w. Kay sa k pa ka peye a, s on klou. Timoun sa k pa ka al lekòl la, s on klou. Jan w wè w pa ka dòmi w ap pede kriye nan nwit la, s on klou. Li pèmèt ou rapwoche de Bondye. Si Jozèf pa t esklav, li pa t ap janm premye minis. Jodi a, si w esklav, si w nan tray, Bondye gen yon bagay li pral fè. Paske Bondye, lè l pral leve w, l bese w avan. Se yon elastik, li rale w dèyè pou w fè devan. Pa ka gen dimanch Pak si pa t gen yon vandredi sen. Jodi a, w ka viv vandredi sen, yo ka kloure w, men w ap resisite kanmenm. E sa fè m renmen di mete frè devan non m. Lè w rive nan syèl la, w pap gen pastè, pap gen brebi pou al pèt. Pap gen bagay pwofèt, pap gen pwofetize ankò, pap gen apot, pap gen plantè ankò, pap gen doktè, pap gen ansenyan. Men nous serons toujours des frères pour le temps et l'éternité. M pral pataje moso sa avè nou. An nou di gloire à Jésus. Jezi te vin mouri e pat pou te gen kay, men pou te ka sanble avè l. Kris te vin mouri pou te ka sanble avè l. Si moun k ap fè depanse dè milyon dola pou yo ka sanble a Kim Kardashian, pou yo ka sanble a Nicki Minaj, y ap met silikòn, poukisa tou m pa ka depanse yon twazèdtan nan pawòl Bondye pou m ka sanble a Jezikri? Monchè, souvan, lè moun nan legliz, li fè figi l fennen. Li pa konn kiyès li pote anndan l. Mwen pote yon wa anndan m. Mwen se pitit yon wa. Lè yon kola glase, sa k parèt? Ou pa wè po kola gen boul k ap sot sou li, li gen dlo. De mèm tou lè Kris anndan w gon jan gras la ye li pa ka pa parèt deyò. Sispann konpare tèt ou a lòt moun paske w se yon eleman inik. Moun nan ka sanble avè w vre men n pa gen menm ADN. E pa w ki te voye tèt ou sou tè, ou pa gen pou w enkyete w de demen. E sèl Jezi Kris ki te ka fè sa, li lwe yon sèkèy pou 3 jou. Se lè w mouri yo onore w. Ou wè evanjelis Telò, kou l te la moun pa t ba l valè. Kou l mouri bim vloup. Yo te kòmanse onore Jezi wi, epi l al resisite. E sa fè zanmi m, ou gen yon sèl moun ki pi bon pase w, lè w devan yon glas, w ap gad tèt ou. Apati de jodi a, mache nan lari an, leve tèt ou. Akoz de levanjil ou ta sipoze frekan. Ou bese figi w twòp. Ou rabese w twòp. Kòman w pa gen chans lan? M son porteur de Christ. Vòlè ka antre lè yo vòlè chè a. Vòlè ka antre lè yo pran vantilatè a. Vòlè ka antre lè yo pran miksè a. Men yo pa ka pran Jezi k anndan m nan. M se tanp lan. La a se tanp pou nou adore tou. Men vrè tanp lan se mwen l ye. M son porteur de Jésus. M se adrès Bondye, kon di pastè. M se adrès Bondye. Lè m on kote m pote Bondye anndan m. E levanjil wi ki gen pou chanje Ayiti. Tout moun nou tande k ap kraze kò yo la, levanjil gon ou pa tande vilaj de Dye, li tou pote non l, li pa menm konnen menm. Vilaj de Dye. Mwen kwè ke vilaj sa, non an, gwo non touye ti chen. Gwo non sa ap touye vilaj la lap bal vi paske lè Bondye a depi yon moun dechire kèl devan Bondye ou paka pa jwenn li non li pi fasil pou jwenn Bondye ke kontwole kont ou sou Digicel wi depi w avèk tout kè w al devan le trône trône nan paka pa frape w e sa fè kenbe levanjil lan kenbe sentete w rèd pa negosye sa w genyen an retiens ferme ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne menm si gen de moun se kouwòn yo genyen se yon kola men ou menm sak sou tèt ou an kenbe l. Pandan w kouche atè a frè mwen, se pou w naje nan gras la. Se pou w vole tankou yon avyon, pandan men w ouvè tankou yon avyon. Se pou sa k te konn ap atenn ou yo, lè w panse yo pral koule w, ou pa sou dlo ankò, se pou w tounen avyon. Se pou w moute. Se pou w moute an altitid. Se pou w moute an altitid. Se pou Lespri leve w. Se pou w moute o non de Jezi. Se pou gon flèv k ap koule sou w kounye an. Piske Kris di, des fleuves d'eau vive jailliront dans son sein, moun ki kwè m kwè. Se pou dlo a tonbe sou ou. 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 O non de Jezi Kris. Jès, ou bezwen sajès, ou zon inyoran pi danje kon pistolè. Ou bezwen Sentespri enstitiye w pou gen plis mo kon diksyonè. An brèf, ou bezwen pwostitiye ak kèk vèsè pou fè on dam misyonè. Ou bezwen boul labou pou fè on Adan, on tantasyon koz on madan. Ou bezwen Lisifè byen ògeye pou pran l pou depouye l presipite l an Satan. Pi devan si w vle selebre.